Mwen di bonsoir, mwen di bonsoir a tout moun k ap gade emisyon sa nan apremidi. Mwen di bonjou ansanm avèk tout moun k ap swiv emisyon an nan maten. E mwen salye tout oditè, oditris ki toujou branche emisyon Star de Star. E deja, jan ke nou te anonse l, e nou gen pou ke nou kapab prezante w e yon gwo star e nan sektè evanjelik la k ap evolye e aletranje, Etazini, e n ap gen pou ke nou kapab prezante li jodi a, e m espere ke ou pral pase yon trè bon moman ansanm avèk nou, e ansanm avèk nou, Daniel Jacquet. Bondye beni nou, e n ap retounen dans quelques instants. Nou te di w li a, e avan ke nou te bay poz la, nou genyen pou ke nou kapab prezante w e J-Morse. E deja, n ap di w de twa mo e sou J-Morse. Gen de bagay ke ou menm ou pa t konnen, men e m pral ede w a konnen e kiyès ke J-Morse li ye vrèman. J-Morse fèt e 22 septanm e 1971. E m kwè ane sa la, ane sa la menm bay J-Morse anviwon e 47 an. J-Morse te gen 46 an. Kounye a la, ane sa vin bay J-Morse e 47 an. E J-Morse, madanm J-Morse, gen anpil moun ki ta renmen konnen non madanm J-Morse, e konnen tou èske J-Morse li marye. J-Morse marye, madanm ni rele Melanie Morse. E paran J-Morse, se papa l rele Bill Morse, e manman J-Morse rele AC Morse. E frè J-Morse rele Bill Morse Junior. Ok, e se tout fanmi ke J-Morse li menm li genyen. E fòk nou di w ke J-Morse genyen plizyè albòm. E n ap fon ti kite w dans quelques instants, e nou ap ba w tout lòt rès enfòmasyon yo. Rete la, pa ale. Gen yon pakèt mizik k ap mennen nan sektè evanjelik la, e Etazini, se pa sèlman Etazini, e se dans le monde entier. Gen anpil moun ki renmen J-Morse, yo renmen mizik J-Morse, yo toujou ap, gen anpil atis ki toujou ap still entèprete mizik J-Morse. Ok, ok, eskize m. E toujou entèprete mizik J-Morse yo. E nan tout albòm J-Morse genyen yo, e genyen de tit mizik ke moun plis telechaje, ke moun plis chante. E si n ta gen pou n site de twa ladan yo, e se Jump Jump, epi Nobody, epi I'm Not Perfect. Ok, se, epi gon mizik ke m renmen anpil, Abundantly. I wanna give you more. E yon mizik ke mwen vrèman renmen, mwen vrèman renmen anpil. Gon mizik ke m renmen anpil ki se Operator. E mizik sa, anpil atis nan sektè ayisyen an ki toujou entèprete mizik J-Morse sa. M ta renmen ke ou yon ekstrè. It would be like the sky that's never sunny. It would be like the bee that can't make honey. Or maybe like the falling snow that never melts. Like always hearing of your touch, but never felt. It's like the vase that holds no flowers. Never wanna sleep without you. Never wanna wake without you. I never wanna part with life abundantly. Never take a chance without you. 'Cause I'll never do my best without you. I never wanna leave this life abundantly. Hallelujah. It would be like the game that has no winner. Like knowing love's behind the door you cannot enter. Atis ke renmen anpil la se Jay Morse. E deja mwen di w mèsi ansanm avèk tout moun ki te asepte swiv emisyon an, ki te asepte retann emisyon an. Nou ba w randevou pou yon lòt pi bèl emisyon ankò. Ke Bondye kapab beni w. Tchaw tchaw, a la pwochèn.